Bonjou, bonswa. Sa depann de lè n ap gade videyo a. Jodi a la, m pote 3 teknik pou nou, kijan ke nou ka bo yon ti nana byen fasil. Yon ti fanm ou fèk rankontre byen fasil. An pasan, avan m kòmanse avèk 3 teknik sa yo, m ap envite w al abòne avèk nou sou YouTube, Facebook, Twitter, sou tout rezo sosyo yo. Soso banm kite nou intro, banm kite nou enjoy intro channel la. M ap tounen pou plis detay. Premye teknik lan. E lè w fèk rankontre yon ti yon bèl ti fanm, ou wè yon bèl ti fanm sa w fèk rankontre, si w ta renmen rive sou li. Sa w fè avan, ou jis, avan w rive sou li, fò w aprann sa. Ou sipoze met nan tèt ou, fò w fè fi a sispens ou gen pou w rive sou li. Pou w fè l sispens ou gen pou w rive sou li a, men sa w fè. W ap fè yon ti gade li yon ti tan. W ap gade l yon ti tan, men pa fiske je sou li twòp. Chak kote fè yon ti kout je sou li. E si w ta sispèk zye w, zye l tonbe nan zye w, pa met tèt ou atè. So, epi gade l, ba l yon rega amou. La, li menm, l ap met nan tèt li, l ap di, waw, misye ap rive sou mwen, misye gen pawòl pou l di m. Kounya la, apre sa, ou fè yon ti avanse sou li. Men, lè w parèt sou li, pa kouri, pa kouri parèt avèk yon bra sali sou li. Ou sipoze parèt, epi tou fè yon ti gade l. Ou di, waw. Eskize, jis ke si m apwoche w. An pasan, ou pou kont ou la? Li ka di w wi ou non. Oswa w ap di l, w ap di, eskize m wi, si m apwoche w. Bon, m pa vle swa mennaj ou, swa mennaj ou fache. E si l pa gen mennaj tou? Si l pa mennaj li, l ap di w non, m pa avè l. Kounya la, ou menm, w ap di, e si w ba l yon ti konpliman byen fasil. Ou ba l yon ti konpliman pou byen fasil, w ap di l, waw, wè sa. Ou byen penyen jodi a, wi. Ou ap di l oubyen rad ki sou ou a bèl, wi. L ap di w ebyen ok mèsi. Men, pa al twòp sou li. Pa twò fò sou konpliman paske gen moun nan, ou pa konèt li. Lè w fin di sa, ou di an pasan, non mwen li pa Papoucho. Se li menm l ap di w non pa l tou. Konsa tou, si kòmanse pale avèk li. Kounya la, si w ta kwaze nenpòt kote, si se nan yon klèb, kèlkonsa w te kwaze l la, w ap di, waw, m ta renmen ede w fè egzèsis wi. Ou pa ta renmen jis ke n travay ansanm pou n ta fè egzèsis? L ap di w, what? Pa de pwoblèm. So nou kapab kòmanse. Kounya la, pandan se tan kòmanse fè avèk li, so n ap travay ansanm. Kounya la, ou di, waw. E pou plis detay, ann pataje nimewo nou. N a pale plis. Kounya ou sèlman lonje telefòn nan ba li. Ou pa mande l anyen ankò. Konsa raz, konsa, ou pa ka pa gen nimewo l. Kounya la, si w lè w pran nimewo a, pa gentan demake w sou li pou l pa sispèk si se nimewo l yo èske w te bezwen pran. Fò w toujou kòmanse fè ti pale avèk li, bagay sa yo, fè ti pale avèk li. Apre, yon sèl bagay, lè w ap, si w fin pran nimewo l la, apre sa lè w ap ekri l, pa kouri annik antre lan inbox fi a, so w ap di l salut, bonswa. Kounye a li pral difisil pou ou paske ou pral di salut, bonswa, kounye a li menm li pral di w se kiyès sa? Ou menm ou pral di konsa, an so e ti gason te bay nimewo la wi, so ti gason te bay nimewo la, tèl bagay, tèl bagay. Kounye a l ap di w kiyès sa paske pou jou a, ou pa konn konbyen moun, so li te bay nimewo l. Ou menm konsa, ou ka parèt epi ou salye l konsa. Ou di waw, jodi a, san manti, so jodi a se yon gran jou pou mwen, so pou m te rankontre w. Anfèt, so m di Bondye anpil mèsi. Kòm m gen anpil tan, men jodi a se yon premye jou jiske pou m te rankontre yon bèl moun tankou w, so m te mande w nimewo l. So m te di nimewo w. Konsa, ou dekri tèt ou. Men pa parèt pou di konsa, ah non, e ti gason te bay nimewo la, sou lè w te nan spò a, lè w te nan bagay la, se e ti gason te bay nimewo la, bagay sa yo. Ou wè la, w ap parèt trè raz. Pou li pral di w kiyès, kiyès. Ou pral di entèl, entèl, li pral di w, Kounye a, l pral mande w pou dekri w. La, ou fè gwo fot. Sèlman, di l, ou ba l yon bèl ti pawòl la, sa, ou salye l nòmal, epi tou, ou ba l yon bèl ti tèks sou li. Ya, kounye a la, l ap gentan wè kiyès egzakteman. Se konsa ou kapab pran nimewo fi epi jis epi tou ou pale avèk li. Si nou renmen ti videyo a, like, pataje, abòne. M ap travay plis pou nou. M ap pote pi bèl teknik pou nou toujou. Kijan pou nou resi yon fi e kijan pou nou pran yon fi byen fasil, san ke pa nan maji. Aprè w nan bouch ou. Ou pa bò isit la, n ap fè tout nèg yo. Gade ou te mèt pa di jènjan anyen anyen. Isi a, n ap fè w djètlimèn. N ap fè w gen pawòl. Wè, pa gen fou, pa gen fou papa. So m te espere jiske nou te enjoy videyo a. Bye bye tout moun, a la pwochèn. Pou yon pwochèn videyo.